Jèn gason sa, li rele Ricardo. L ap viv nan kay ansanm avèk tonton li ki rele Pè Lili. E depi l viv, li jwenn li nan vye kay la ansanm avèk Pè Lili. Men nan moman an, bagay yo te vin vrèman difisil paske tout bagay yo t ap sèch, tè a ta rive sèch, pa gen manje, pa gen dlo, lapli pa tonbe. E se konsa Ricardo te rive ale lavil. E depi jou sa, nou entitile chapit sa, Une vie pénible de Ricardo. Men avantaj m vin genyen, jan w wè m te kòmanse di w li an, m gen yon zanmi m, m t al rankontre. Se pa zanmi m, se sa m di nèg la. Kòman sa, kòman ki tip de zanmi sa? Yo, yon moun m just wè l epi m santi san m bat pou li, m wè l ka jere kèk tan nan tan mennaj mwen pa gen pou mwen yo. Ah bon, pandan se tan ou gen mari, pa vre? Men se pa fòt mwen, men l pa gen tan pou mwen. Li gen dwa ban m tout mond lan epi tan li pa ban mwen sèlman ka koz m pa alèz. Paske fòk m alèz. Paske l pa gen tan pou ou, a cheri, ou oblije al gen yon lòt zanmi sou li pou sa. Kijan w fè rankontre nèg sa menm pitit? Di m non. Se jan m di w lan. M te sèlman al nan yon bar epi m rankontre l. Epi se lè sa m santi san m mache pou li. M renmen stil nèg la tou. Fò m pa bliye di sa tou. Fò m mansyone l. Stil nèg la al avè m. So, depi lè m fin kontre l la, m santi nèg sa, fòk li nèg pa m kanmenm. E m ap jwe tout wòl ki genyen pou m posede l. Nathalie pa bon pou sa cheri. Ou gentan gen mari w deja. Mia, ou se zanmi m pa vre? Wi, m se zanmi w, m ka pote konsèy pou ou pa vre? Of course ou ka pote konsèy pou mwen, men m konnen yon moun ki zanmi yon moun l ap toujou vle kè l kontan pa vre? Sa vle di ou pa dakò ak sa m di yo pa vre? Se paske m pa dakò. M konnen se ke w zanmi m, ou se bwa dwat mwen. W ap toujou vle m ap souri. Kòman w ap gade m k ap rele w tanzantan nan telefòn k ap kriye? Men non Nandou, sa w fè a li pa bon. Ou pa ka gen mari w lè w fini pou oblije gen yon lòt moun sou li ankò. Mia, m konnen ke mari m vo anpil pou mwen, li konte pou mwen. E si misye pa t konte pou mwen, m t ap just, gade, ou konn tande koudeta? Misye t ap pran koudeta imedyat. Paske imedyatman m te rankontre moun sa m ap di w lan, m t ap tou chanje l. San ke m pa menm konnen kisa moun nan ta pral fè m ki mal, m pa t ap menm panse avèk oken konsekans. Tèlman m renmen l. Lè mari m pati kite m, m just panse avè l epi m alèz. E poukisa ou pa ka kanpe devan mari w la pou di ou jwenn yon lòt moun ki pi bon pase l? Li konte pou mwen. Se pwen ki pi enpòtan. Wi bòs la, tankou m wè w ban m baz, ou konnen se bon bagay ou konn abitye fè. Yeah, m oblije ba w baz men. M pa konprann. An m depoze. M ap rele w nan telefòn, m pa ka jwenn ou. Sa k pase? Bòs la, e pa fòt mwen. Yon ti telefòn mwen an te vin pèdi. Se jodi a la m prete ti bwat sa nan men yon patnè pa m. Kòman sa? Telefòn ou pèdi, ou pa pase nan baz pou di ou pa gen telefòn? M ap rele w, m bezwen w pou nou ranpli yon bagay, m ap rele w, m pa ka jwenn ou. Kòman sa menm? E pa fòt mwen bòs la. M sot di w sa k pase. Eseye konprann mwen. Ok. Brèf, ban m rive. M vin kote w la men, se yon bagay m bezwen pase. Men ou konnen m kwè nan ou, m konnen w pa ban m kou rate. Alèz. Paske m ap rele w m pa ka jwenn ou, m oblije deplase vin lakay ou. Se yon bagay ke m bezwen pase menn. Men. Kisa l ye la? Ou pa konn nan ki domèn ou ye deja? Wi, m konnen, men. A men depi m di w yon bagay m vle pase men. Yon dil k ap fèt. Yon dil ke m bezwen pase. Mwen pale avè m sa. Yon dil m bezwen pase. Men, èske ou prè, ou panse ke ou p ap fè kou rate? Oh, men bòs la, ou gentan pa gen konfyans nan mwen ankò? Se pa kesyon pa gen konfyans men. Paske mwen vle lache baz. M oblije di w sa. Pa bezwen enkyete bòs la, mwen ba w travay ou nan de bla men. Ebyen m kwè nan ou wi frè. Alèz. Pa gen kou lache non. Oh, kou lache bòs. Ou wè kou sa menn. Olye pou li pa ta byen pase, kenpòt sa k parèt sou chemen nou an, elimine yon fwa. Oh, ou konnen lontan m pa fè mò, bòs la, m ap fè mò. Anben m di w sa deja, m ba w aksè a pase ou wè di w sa, depi byen pase, baz la ap anlè e m ap voye tout nèg anlè. Alèz. Pase ap gen zo. Ou pa ta anvi ap byen pase? Oh. Ou pa ta anvi ap boule boul machin? Sou boule machin nan m ap pase non, m ap voye pousyè nan figi vakabon nan lari a. Anben, sèl sa, travay pou sa menm. Pase m kwè nan ou, sa k fè e kote m vini. Alèz. Deja, nou deja bon. Anben ok men, m p ap ret anpil non. Mwen mete w deyò. Anben ok frè. M pa kontan avè w sa w fè a. Mia! Ou pa zanmi m vre? Ou pa renmen m kontan? Wi, m zanmi w, men si tankou la ou pa nan yon bon chemen, m ka fè w antre prizon. Yeah, ok. M panse ke m ap fè le meilleur de moi menm, men sa m di w lan, se li menm ki nan tèt mwen pou kounya. Silvouplè, Mia. Sonje se nou de ki pale. Sa ap rete antre nou, pa vre? Mia! Di m wi. Ay, Mia! M konnen w toujou vle pou zanmi w kontan, pa vre? Wi, m toujou vle sa, men m pa tèlman aksepte ak sa w fè. Ay, Mia, di m, ok, ann kite sa. Kanada, m vrèman pa renmen sa w ap fè an. So, mwen menm tou m selibatè. Men si m te nan plas mari w la, m ap konn jan m t ap jere l pou ou. So, m wè w pa konprann mwen cheri. Bon, m t ap byen kontan wè w k ap souri gen yon mennaj. M ap tann lè w gen mennaj ou an. E m swete yon jou tou w konprann mwen. Donk, se lakay ou m ta prale la cheri. Kòm m rankontre avè w sou wout lan, nou ka tou fè wout lan ansanm. Ah, pa gen pwoblèm. M te byen anvi wè w la. M santi m kontan. Mwen menm tou cheri. Dakò bebe. Se Yon bèl ti bout pantalon patwon an banm nan. Wi. Si madam nan pat boule rad an nou anpil pati mesye m pa tap jwenn ti rad sa yo non. Antouka m santi map byen fre. Li tou gen sant pafen sou li wi mezanmi. M fre wi. Kèt men, dat map tann misye la. Kèt. Sèl pwoblèm sa nèg sa yo gen. Bòs mwen, sak gen la menm? Kòman bagay yo ye? Ah, nou poze. M pa kontwòl nou menm, kòman nou lage baz konsa? Ah, e pa lage baz non bòs mwen, ou konnen. Sa vle di e sèl lè m gen bras pou nou, nou toujou prè pou kanpe nan baz? Non, se pa sa, m ta e jere yon lòt bagay kounya. Ou wè aktyèlman la, se yon eksè m fè m vini, kòm se bòs mwen, m pa ka pa vini. M ta swete se bon bagay w ap jere. Pa pè. Yo, brèf, m pa nan pale anpil, pase e fik nan pèdi tan pale. Yon misyon m gen pou nou. Wi, bòs mwen. Ou wè la, pandan m rele w la, men ou wè e la m oblije rele w pase madanm mwen pa okouran de sa k ap pase yo, ou konprann? Ou konnen madanm mwen pa konnen m nan mouvman sa. Sa k fè e la m oblije pale, m rele w. Anfèt, m gen yon misyon, yon deal ke m bezwen pou nou pase pou mwen. Wi. Men ou wè misyon sa? Depi w trayi, ou mouri la. Sa k fè m di w sa pase gen san, gen san. Pa pè. Yo, bon an, m ap ban nou pase pou mwen. Men ki jou n ap fè sa menm? Pou byen di w, jou a poko fikse. Men anfèt, ou wè misyon sa m pral ban nou an? Te mèt se paske m gade w menm madanm mwen, manman m, papa m ta pase sou wout mwen pou ta devye misyon sa, elimine. Elimine. Koupe fyèl ay. Pase ou konnen sa deja. Devan dil mwen m pa gen zanmi. Tèt koupe. E devan lajan m, m pa gen fanmi. Men. E san y ye. Wi. Konn sa m di w la? Ricardo nan kay sa mesye. Ricardo! Oh! Patron! Jan nèg anm nan fre mesye. Malgre mwen pantalon ti jan pa lou wi men. Non, m santi m fre wi patron. Fre, alèz. Mèsi anpil wi. Ti travay, ou konnen madanm nan pa la. Wi, madanm nan, m wè madanm nan soti wi. Monchè, m gon bagay m bay mwen jere la, so m ap kite w la, m ap vini. Non, ok patron. Pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm non patron. Pridan wi patron. Pa bezwen enkyete w. Ok patron. Mesye. Kon sa pale a la genlè ap gen cho wi mesye. Ap gen cho wi. Depi bwa sa fèt la, jan m te kraze la fò m pase. E menm misye si ranse, depi kou a byen pase, i mal jere m, m koupe kò fyèl ay. E se konsa, de mafya sa yo te chita yo t ap pale de machin nan. Kelo di, a, m gentan vann machin nan, bay. Se di, oh, m te di w m t ap achte machin nan, poukisa ou gentan vann li la? E se konsa, li tou di konsa se randevou l gen avèk ti fanm nan, ti fanm nan pral vin kote l la. E se konsa Kelo te tou gen yon rankin nan kè l pou li, paske li renmen fanm nan, men li pa konn kijan pou l rive sou fanm nan. Men, ann al gade ki rankin Kelo pral gen pou misye nan kè l e kisa l ap fè avèk misye poutèt ke misye gentan alèz ansanm avèk fanm nan. Se konsa, Vava te parèt trè brèf. Li di, poukisa ou chwazi rele m epi se la menm ou k ap etonn mwen? Vava te vrèman fistre de kote li ba l randevou a e ke misye t ap di, bon, se pa fòt mwen, se paske se la m te ye epi m t ap tèks ansanm avè w epi m tou di w vin kote m la. Mon chéri, men kay la. Men kòman mande pou vin isi a. Vini, mon chéri. La, mon chéri. Wow. Kado! Alo. Alò, ten, mesye. A, monchè, moun kite w nan kay la, men pou si bon, nèg yo ka nan kase kay la sou mwen anba. On ti dòmi kay la, mwen pa twò. Non, m pa di w, m pa di w, m pa gen pwoblèm pou chita, men dòmi, monchè, m kite w ap swiv nan kay la, madanm nan pa la. Ebyen ok, eskize patwon, m ap desann. Men Kado, si w gen dòmi, desann anba nan chanm al dòmi. Ok patwon. E pa gen pwoblèm. Epi li te di, bon, sa p ap deranje m pou nou ta fè yon ti chita epi pou nou pale. Bon, Vava te di, enben ok, pa gen pwoblèm. E se konsa, li t ap di, bon, Vava, e dènyèman lè m te wè w lan, nou pa t gen ase tan pou nou te pale, e ke menm nan telefòn tou, m wè ke ou pa akòde m anpil chans pou nou pale, se sa k fè m oblije ba w ti randevou sa a. Vava di, a bon, m ap tande w mèt di tout sa ou gen pou di, paske m pa gen anpil tan vrèman. Epi la, li t ap di Vava, mwen anvi konn plis de ou, paske mwen gen yon lanmou nan kè m pou ou, se tèlman fò, anfen, m ta renmen konn plis de ou, ak kiyès w ap viv. Epi Vava te di, bon, ou ta renmen konn plis de mwen? Li di wi. Epi Vava di, bon, jan w wè m nan, se konsa m ye menm. Kado! Patwon! Sa k met flakon dlo sa la? Eskize wi. Kado mòde bò kay la nan vil nèt. Non wi patwon. Ah, se sa cheri, ou te enjoy ti moman nou pase ansanm? Wi. Ou kwè sa? Wi. An pasan cheri, m dat w ap pale avè m, ou pa t janm di m w ap mennen m lakay ou epi se jodi a ou chwazi fè sa. Ou ka di m poukisa? Ou konnen cheri, m pa t janm gen chans lan m te mennen w, non jodi a se yon jou espesyal. Mennen w. Epi se konsa Vava t ap fè kapris, kapris, kapris. E san rann kont, kè l te gentan tonbe damou ti patnè an. Waw, ann swiv kòman sa pral pase. Epi l te di, mwen p ap ka rete. Epi patnè an te di, ou p ap fè yon ti bo pou mwen menm? Epi Vava te di, fèmen je w, m pral fè yon ti bo pou ou. Epi aprè l fin fè ti bo a, li di patnè an, pèsevere. E se konsa, patnè an t ap di, waw, e si l di m pèsevere, kisa sa vle di pa la? Bon, ebyen, si l di m pèsevere, sa vle di ke m ap pèsevere. Monchè, an palan de sa, m t ap pale ansanm avè w. Santi w fè m soufri anpil. M santi m nan yon dezè. Se ou sèl ki ka retire m nan li avèk yon sèl ti mo. Yon sèl ti mo sa m bezwen nan bouch ou. Wi sa. Paske m santi avè w m ka reyalize anpil bagay. Cheri, m santi m pa kapab ankò. M soufri twòp. Li lè pou ban m yon chans. M anvi pou mennaj mwen. M di pou madanm mwen. Sa pase. Bon, cheri mwen menm, m se yon jèn. Ou menm ou gentan gen fwaye, madanm, pitit. M jis pa vle se yon moun. Se sans mwen. M pa vle moun ki marye, moun ki gen pitit. M pa viv nan fwaye. Cheri, m ap ba w manti. M pa gen pitit. Men, si mwen gen madanm, n ap viv ansanm. Mwen menm, m kwè sa pa pwoblèm. Sa pa pwoblèm pou mwen konsa. Sa vle di pran, ou pa menm pase devan moun. Ou konprann? Sa pase. Men, ou gen madanm, kote madanm ou? Cheri, madanm mwen te la. Men yè, travay li voye l al fè yon semèn nan deyò. So, dikou lòt semèn l ap la. Nou ka. Non, sa vle di lakay madanm ou te vini la? Yeah, lavi m tris, bonè m pase nan yon koulwa fèmen. Manman m ak papa m vivan, m ap viv tankou yon òfelen. Lavi m tris, li san kontwòl tankou lè w fimen. L ap distribye bonè l pito jete l tan pou l ofri mwen. Vi m s on arèn, bonè ak soufrans toujou nan bado. Dezespwa, m pa janm ka fè bè tout jounen m bat dlo. Fils de pauvreté, san manti, se lamizè k grandi m. Mwen m ne pou m soufri, se sèl sa ke lavi.